Bonsoir, bonsoir, bonjou tout moun, sa depan de lè w gad videyo sa, jan w kap remake la se Wilno ki avèk ou yon lòt fwa ankò pou yon ti videyo. Donk mwen fè videyo sa nan objektif pou mwen ka konseye oubyen raple kèk moun ke lè w nan vi yon moun, èske w konnen ke ou sipoze yon etwal, yon limyè pou briye sou moun nan kèlkeswa sou fòm li te ka ye an. Donk pou yo wè ke li gen yon moun vrèman ki bò kote l. Paske m pa ka konprann ke dèfwa ou konn wè, sitou medam yo, konn gen yon, e pa paske m di mesye yo pa konn fè sa tou non. Men m konnen li ka plis fasil pou se medam yo k fè l. Pou w ap di moun nan konsa, èske w konnen ke yon moun ke m te gen nan vi m nan, li mye pase w, oubyen m te gen moun ki t ap koze ansanm avè m, yo sesi, yo sela, donk m kite yo pou m te avè w, blablabla. Donk moun nan fè sa nan sans pou l rabese moun nan. C'est du blabla ma chère. Ou pa renmen sa ki bon, ou pa konn sa ki bon, ou pa vle sa ki bon, pou ki rezon si w konnen yon moun mye ke moun ke w pral avè a oubyen moun ke w avè an, ou kite l pou vin pran moun sa a? Kidonk, fò w mete nan tèt ou tou, ou fè sa pou rabese moun nan, men igual ou rabese tèt ou tou, ou rabese tèt ou tou ma chère. Paske, lè w vini nan vi yon moun, ke w te gen yon moun ki meyè ke li, oubyen ki gen pi gran nivo pase l, oubyen swa moun nan ou te gen plan pou w t ale avèk yon moun, donk ou konnen moun nan mye pase l, moun ou vini nan vi l lan kounye a se pou w degaje w, fè tout sa k depan de w menm, pou n goumen a de, pou l bay meyè de li menm tou. Si l ka menm sipase moun ke swa ex ou jan ou konn di l lan oubyen moun ke ou te gen pou te reponn nan, si l ka, pou kounye a ou menm ou sipoze redouble fòs ou pou fè l ale pi lwen ke sa. Ou pa gen pou w ap rabese moun nan, fè moun nan santi ke, a mwen menm, tip de moun ke m konn frekante yo pa ou menm non, yo pi bon pase w, yo pa sesi, yo pa sela. Sa se grimas men, fò w mete nan tèt ou se ou menm w ap joure. Se tèt ou ke w ap joure. Paske si w te konn sa ki bon, non sèlman ou pa t ap fè l 1, 2, si w fè l ou pa t ap gen pou repete l. Donk, sispann fè tèt nou bagay. Se pe enpòt diskisyon ke ou ka gen avèk yon moun, kit ou te avè l ou pa avè l ankò, oubyen diskisyon ou te ka gen avè l, kont ou te ka gen avè l la, gen bagay ou pa oblije repete, ou pa sipoze repete l. Paske kant ou repete l, ou rabese tèt ou. Sa pa fèt. Donk, fè parèt tèt ou bèl, pa lèd. Fè yo wè vrèman ke ou se yon etwal, ou se yon etwal, sitou medam mwen yo konn sa, ke ou se yon etwal, ou se yon limyè natirèl, tankou solèy, lalin. Kote ou ye, yo sipoze wè w. Pa nan pati negatif yo, men se nan pati pozitif yo. Yo kap wè ke ya gen yon fanm la, misye gen madanm kounye a, misye gen yon madanm. Donk, medam, leve tèt nou men. Se pa kan nèg lan fin ap kouri ale lè sa a, n ap gaye sou Facebook, al di fanm pran sesi, fanm pran sela.